Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Wilno Production kontan rejwenn nou pou yon lòt videyo. Jodi a nou pral montre kòman w kapab anpeche moun pataje vye videyo ak imaj ki kapab sal paj Facebook ou oubyen ki kapab sal jounal ou. Donk n ap pran yon ti poz tou kout, n ap tounen. Jis avan ke nou kòmanse avèk tutoriel lan, donk nou ta renmen ke pou tout zanmi ki ap apèn ap gade videyo sa, donk abòne avèk chanèl lan, epi pa bliye like videyo nou yo, epi pataje videyo nou yo. Peze ti klòch lan tou pou nou ka resevwa tout lòt videyo ke mwen gen pou m mete an liy yo. Paske nou gon pakèt lòt pi bèl videyo ke nou gen pou nou mete k ap trè enpòtan. Donk, si tout fwa ou renmen videyo a, ou kapab kite yon kòmantè. Epi, si tout fwa ou pa konprann yon enfòmasyon nan videyo a, ou kapab toujou kite yon kòmantè. Donk, pou n fè sa, se byen rapid nou prale. Byen rapid pou n fè sa, se trè senp. Nou prale sou Facebook. Epi n ap klike sou 3 ti trè ki gen anlè a. 3 ti trè sa yo, se paramèt. Epi n ap klike sou paramèt. Epi apre sa, n ap klike sou jounal e idantifikasyon. Epi apre sa, n ap klike sou qui peut publier sur votre journal. La nou wè qui peut publier sur votre journal, amis, moi uniquement. Si pa egzanp, y ap voye e yon zanmi sou Facebook ta renmen pataje yon videyo, ta renmen pataje yon foto ki p ap fè w byen, enbyen sou jounal ou, enbyen si pa egzanp ou klike sou amis, l ap gen aksè. Men si pa egzanp ou klike sou moi uniquement, li p ap gen aksè. Ok, li p ap gen aksè, se ke ou pa ba l aksè pou fè sa, se sèl ou menm sèlman ki kapab pataje videyo ak imaj oubyen foto sou paj ou oubyen sou jounal ou. Donk nou wè se te trè senp, se te trè fasil. E ou menm ki renmen videyo a, jan ke m sot di l lan, pataje videyo a. Donk nou gen pou nou ankò pou yon lòt pi bèl.